M pa menm fin damou yon moun, apre sa lè l vin yon moun se gen pwoblèm. Men tande byen, tout pwosesis sa se pou m te ateri avè w, ok? Ah wè? Klaro. Tout sa k t ap fèt la, pou m te ka wè avè w, se sa w pa konprann nan, se Bondye ki fè l konsa. Tout sa w ap fè la, se jis pou l jwenn avè m, brize kè m. Ou pa konn sa k ka rive w? Daprè sa m wè jiska prezan. Kèt sa m ye la? Shit! Oh my God! Pa santi menm. Tan, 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 oh, se m kase. Kay la? My God! Rete, sa m wè la? Nou serye? Manou, sa vle di ou pa konn sa Kimberly ye pou mwen? Sa m wè pa sa non. Sa m wè a se pa sa non, sa sa vle di? Sa Kimberly te genyen nan pye Kimberly te malad pou l te kite w, e la m te kite w chita. Se kolonn vètebral m bloke la, la vin ede m pou shit mwen wè w ap pale anpil. Yo, yè swa m fon moute sou entènèt la menn. M gade yon bagay frè m. Ki bagay li ye la? Y ap bon menn si m fè l. Ki bagay? Gade foto sa pou wè menn. Bagay nòmal. Kote w jwenn bagay sa yo menn? Gade misye mesye. On bon mafya w ye papa. Se gangstè lari a menm wi frè m. Shit! E ki moun ki ba w lide sa pou al tcheke sou entènèt menm? Ah monchè bon. Yo mwen son nèg ki gen. Genlè entènèt la gen bagay ladan wi. Si gen bagay. Yo wè la. Wè sa w wè la. Avè w m ka mache menn. Avè w m ka mache. Avè sa si nou antre nan vil la, moun pa ka konn si se nou. Bagay nòmal menn, respè pou ou papa. Oh oh! Gade misye mesye. Ah monchè mafya ret, mafya ret tout bon wi. Mafya ret mafya. Gad kaka! Oh. Shit! Medam an te deja bloke men manzè ap pale anpil bagay. Ah manzè ap pale anpil. Mwen te deja bliye m tande ni ou menm. Bliye, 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 m sezi. M pa ka konprann yon fanm nan eta sa non. Manzè non. M pa ka kite w. M pa konn konsa manzè ye la. Li pa oh. Li pa yon souf menm non. Konsa li ye. Sa. M pral degaje m pou m achte zam nan gen yon kòb la. E m pale avè yon, ou konnen m pa ka soti. M pale avè yon kouzen m lòt bò a la. Ozetazini. L ap voye yon 60 mil dola pou mwen la. Enpòtan, enpòtan. 60 mil dola sa a, m gen pou m achte kèk grenn zam. Enpòtan. M pa renmen zam ki gen papye non menn. Zam sa yo, zam papye, ou konnen ou pa ka fè nenpòt krim avè l. Zam ki pa gen papye yo, ou ka vide moun atè, ou konprann. Wè Loukenbèt, m swaf li anpil menn. Bon, se te gen tout sipoze ki ta rive lontan. Se pa sa non, w ap pran konsèy, piske kounye a la, mwen vin pran pou mwen pa renmen sa. Pa di m pa t bezwen met non. Ou si mwen non, m pa dakò. Kisa w bay tèt ou? Poukisa w bay tèt ou la? Non, m pa li panse sa mal. Kisa l panse mal? Li panse mal, m ap ede l, bon, li pa tann m bay esplikasyon, li panse a pale m de la, li panse yon bagay, non. Se yon bagay, pa bay tèt ou pwoblèm konsa. Se manzè te sipoze gentan ale deja, ok? Ou pa bezwen fè tèt ou mal konsa, pa fè l, ok? M pa renmen sa non. E m nan frape tout bon. Si m pa pran pòz m lage kò m atè la, m pran pòz se ti m te lòk bagay. Tande, si ou menm bezwen, m di w sa deja wi, se desten nou pou n ansanm, ok? Enpòtan menn, fò nou fini a misye. Kisa n ap fè menn? Mwen, jou m kwaze Lady ankò dèyè bagay pou m pa plimen l nan, m ap plimen l. Paske ou fè m rate on plimen dèyè a, frè m. Ou fè m rate on plimen, frè m. M toujou renmen nou, papa, m p ap tire. Yo, mwen m ap prale wi, frè m, mwen m ap lage. Yo, jete w non menn, n ap pale menn. Yo, n ap pull up nan vil nan bèt menn. Kilè w ap retounen kote m la menn? Yo, si m pa tcheke w demen, si Dye vle m ap tcheke w apre demen. Paske fò nou pull up nan vil nan bèt. Yo, pa gen, mèsi anpil wi menn. Ya, n ap pale tchou. Ya. Ya. Gad sa nòmal menn. On fwa apiye menn. Yo, bon patnè wi menn. Si Bondye fin ban m yon bagay, si w pa renmen l, si w pa anvi ale ankò. Èske sa pase konsa? Se sèl mwayen pou m te jwenn ou, ok? M pa vle pou tout lèd mwen avèk pitit mwen, si mwen rete san, m pa ka renmen avèk tout elèv yo nan tèt ou. Ayayay. Pa bezwen bagay sa yo menm. Ya prèske geri, pa di sa. Oh non, pa mwen pou boule yo non. Pa bezwen bagay sa yo, n ap fè pou nou. M pa tèlman, m tèlman grav pase sa. Demen se yon anpil bagay m la regle nan vi a. M gen pou randevou avè w. M ap pran randevou o telefòn. Rele m nan yon Rele m wi. Dakò, m ap retranche sa manzè, se w ap mete manzè nòmal. M gen pou m pale avè l, l ap frèt. Pa sou sonje bebe, pa sou sonje. Bon, kote w ye? Lè a si w sonje mwen nan moman, fò w ekri m, oke? M ba w nimewo telefòn mwen, m te tou rezève pou ou paske m te di m ou t ap vin apwouzine la. Oke? Ok, mwen mare. Ok, dakò. Waw, tèt mwen vrèman sere aswè a, m pa panse m ap ka dòmi non. Oh, li kenbe. Alo? Di m non sa k pase? Sa k genyen? M ap koute w, poukisa w rele m la? Hehe, sa vle di, ou sou liy nan toujou? On sèl bagay, sèl sa konnen m ap di w, a, wè, ou pa gen anyen w ap di m, oke, bagay la trè klè. On sèl bagay, sèl sa m ap di w, aranje w. Ou menm Manou, aranje nou, mwen menm m ap rive sou nou, oke?